Kèt. Sa w ap fè la? M ap bwè. M ap bwè, m ap bwè. Bagay sa pa bon pou sante moun non baz. Bon yo fè l pou bwè, l pa bon pou sante moun. Nou ka fè l pou bwè men moun nan pa fè kòb la menn. Doktè sa toujou konnen. Doktè. Sèl foli doktè, toujou konnen. Kèt. Ou konn bagay? Bagay sa yo ki fè plis gen ratman gaz an Ayiti wi menn. Kòman sa? Bagay sa yo e gazez yo rele, ak gaz yo fè yo zanmi. A gaz. Ou wè lè w debouche li fè pss. Ou wè gazolin nan lè w debouche li fè pss. Wi menn. Yo ap fè pss, pss, pss. Kòm m sou griyen dan menn. M pa bwè non. M fè yon vye rèv wi. Bon bagay? Vye rèv mwen. Bon, ou pa esplike nan twalèt la e ou kounye a ou vin di m ou fè vye rèv pou mwen. Ou pa janm wè m. Ey, e pa, m pa, ou pale bagay. Ey, tout pawòl bon pou pale. E pa pa janm wè w. M gon semèn ba w wi menn. Men sa m te di w la e men. M t al nan medsin nan monchè. Yon semèn li pran kounye a la pou bon ladan l. Wi menn. Yon semèn ou pran nan medsin pou bon kounye a. Wi, gen plizyè branch wi menn. Kèt, bò katedral? Ki medsin? Bò katedral, gen plizyè branch wi menn. E nan jeni sivil la m ye, nan branch jeni sivil la m ye. Nan jeni sivil la? Wi menn. Nan jeni sivil la, e nan lekòl, lekòl Petyonvil la anlè a m aprann li. Lekòl la. E etnoloji, etnoloji a. Se sòt wi menn. Etnoloji, pa ka Petyonvil menn. Ou sòt twòp Nazon menn. Epi lè w fini kounye a, ban m di w. E mwen k al lekòl la oubyen ou menm k ale? Bon m di w e. Li pa ka Petyonvil, ou sòt twòp. Mwen m pran machin, li mete m Pòtay, m pran machin m monte men ou di pa Petyonvil. Dèlma, pandan m fè Dèlma bò Oasis. Bò Oasis pa Petyonvil. Marriott. Kèt menn. Ou sòt anpil wi menn. M serye m fè yon rèv. Ou te swaf, te swaf, ou te swaf. M ap ba ou l. M ba ou l. M fè yon rèv menn. Mwen malad menn. Sa fè m tou mande yon ti konje nan lekòl la pou m ka vin swaye w. Sa fè m yo tou ban m tout bagay mwen. Mwen pa t vle kite w wè l. Ban m se gen bagay sa. Wi, engredyan. Bay yo kontwole tansyon an. Yo tou ban m tout engredyan. Non men, pa tansyon kontwole avè l. Tansyomèt. Tansyomèt ba yo kontwole tansyon. Non papa. Ou mete l. Ban m bagay mwen menm. Ou pa fout mwen kankan ou manevre menm. Ban m fanta nan. Ban m fanta nan. An kwonomèt wi menn. An kwonomèt ba yo gad, ba yo kontwole kè moun, bay lalin wi menn. Kwonomèt e pa ba yo kontwole kè moun a lalin non menn. Bay yo tansyon. Ke la genlè fini wi menn. Sa pa pran anpil non menn. Gad jan misye sòt. Men, ou ki te nan kou an? Ou ki te nan kou an oubyen mwen menm ki te nan kou an? Oh! Transmisyon gen pwoblèm wi. Transmisyon gen pwoblèm. E machin ye m gen pwoblèm transmisyon. Pa mwen m papa. E si m kòmsi m al nan medsin nan e m fè yon rèv pou m wè w malad, m pa ka vini pou m fè w pou m ba w premye swen? Transmisyon men. Ou konn moun konn gen transmisyon? Men sa ou di m nan bagay la. Kiyès moun ki di w sa di m ti pwofesè a sòt menm. Moun gen flashback menm. Ban mwen. Radiatò. Bib rachidyen, bib rachidyen, bib rachidyen. Bib rachidyen. Bib rachidyen non menn. Bib rachidyen. Achiv rachidyen. Achiv rachidyen yo di. Fò tcheke m, fò tcheke m, fò tcheke m nan klinik mwen. Fò tcheke m nan. kilomèt. Fò tcheke m pou m te ka. Bon konprime pou transmisyon ki mal mache a. Y ap pale avè m misye men misye tou sou griyen dan men. M te ka ba w konprime pou transmisyon ki mal mache a men. M ap pale a misye men. Ou jwenn yon doktè k ap ba w medikaman san w pa al lopital men ou ap fè makak. Kounye a w ap tcheke m, w ap tcheke m, w ap tcheke m pou m te ka ba w konprime pou transmisyon an. Ban m monè, ban m bon ti dlo. M pa gen twò dèyè Fanta m non la, fo doktè. M pa gen twò dèyè Fanta m non wi. Tranblay. Langèt. M genlè gaspiye lajan m nan vye bagay doktè sa. Aha.